Bon kaka mesye, bon kote misye pral fè isi, fè isi. M bezwen vin fè moun dekouvri m la. Fè! Ok, ou gen avèk. Kanpe la, kanpe la kote m mete w la. Fè isi, mete w la. Ba. M fè moun kenbe m la. Oh. Bebe. Kòman w ye? Anfòm. M anfòm, e ou menm? Sa fè konsa cheri? Ah, ou konnen, solèy lan cho. Wi. Ban m di w, ban m di w byen. Solèy lan. Sa w ap gade konsa? Non, pa gen anyen non, ou konnen. M ap gade kijan m wè bannann yo gentan byen bèl. Sa k nan tèt ou la? Ah, ou renmen koulè mouchwa m jis mare tèt mwen avè l, li se yon pwoblèm? E ban m di w, e pa depi lòt jou ou pa t sou telefòn m pa ka jwenn epi tou ou te di w ta pral lakay mwen m pa janm wè w. Telefòn mwen gen pwoblèm, telefòn mwen gen pwoblèm. Lakay mwen w ta pral la? Wi. Ah. Enben ale non, na kwaze, na kwaze. Ou pral avè m cheri. Non, manman m te voye m. Ki afè manman sa w ap pale m la cheri? Manman m voye m pou m prale m ap. Sa w gen w prese konsa, w ap pale avè m m wè tout bagay. Ou konnen kijan manman m ye deja. Oh, gen moun anba bannann nan? Ki bò k gen moun nan? Ale non, n ap kwaze. M mèt ale? Wi, m pral jwenn ou. M mèt al konn kote m te ale a. M ap prale. M prale talè konsa tande. M pral jwenn ou, pa gen pwoblèm. Ok. Ok. Bon sa l genyen tank l ap gade konsa. Aprè kaka w di moun nan ale l rete w sa w gen w swe konsa. Kounya swe se yon pwoblèm? Epi grimas la manke fè yo wè m wi, m ap pale avè l. Ou pral pran baton sou li. Mete isi. Tola. Kote, kote l fè m lage? Kote la? E ou wè pou te fè yo te wè m. Ou wè kijan ou ta pral. Fè isi, fè isi, fè isi. Fè isi, fè isi, mwen te fè yo kenbe m. Fè isi, fè isi. Kaka m pral fini avè w. Mache, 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 mache. Gade, li konn gen fòs, gade. Fè isi, fè isi, fè isi. Fòs la m fè. Fè fanm nan sanble a m pa konnen. M pap janm fè pitit nan vi m. Mwen Love, m ap pale, m ap pale deyò a. Sa w tande m ap di? Love, pa fè bagay m vin pran la a non. Ou wè m pa bat ou, ou wè m pa fè w anyen. Atansyon. Ay mesye, ap figi fè sanblan gade. Fanm ni m pa ka wè. Love, m tande w ap bougonnen wi Love, pale pou m tande. Sa w tande m ap di la? Love, pa fè bagay m frape tèt ou nan mi an. Epi vin pran rad ou yo, vin pran rad ou yo, vin pran yo. Twòp pale anpil, vin pran rad ou yo. Kote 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 sa m tache ba m pa ka kote mete l. Paske jodi a la m ap dòmi andan. Epi leve leve vin pran rad yo nou sou gen se mwen k leve w. La la Pa grav pou mwen pa vin leve w menm. Men m pale la. Kote love sa? Kote love la? E pa love pa janm leve pou vin dèyè rad yo. Wa fè m leve. Kisa ou love konnen? Bon men ni mwen m pa menm kase yo menm ou konnen. Pou love konnen son son afè li pou map pale avèk love pou love konnen son afè li gad on frekan mesye kounye a love pral pran pitit nan men jèn gason sa mwen a la e e fanmi se vòlè kabrit vòlè bèf la men pou mwen men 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 love vle chanje love oh ou pa lakay ou pa lakay manman w m pral lakay manman kounye a wè m ka okipe pitit m pa fè mal non maga kounye m pral non ey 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 kounye a wè love vle chanje wè la m prè pou m ba ou men love vle chanje. Love, pa fè bagay pou fè m fache la non. Wè la, se yon ti, yon ti bagay la m pral annik bwè la pou m ka desann tansyon m. Pa fè mal non Magdala. Sa w di m la? Sèl ou m gen, ou menm, ki sa w di la? E pa sèl mwen m genyen. Ou e manman w, ou gentan bliye manman w kounye a granm maten. Wè se chen w ye. Ale, koute e chen w ye. A ou gentan bliye manman w granm maten sa Love. Mwen sèlman w genyen? Vòlè, mwen sèlman w genyen? Mwen sèlman Love genyen, Love bliye, Love bliye sèn nan, mwen sèlman m genyen. Epi kounye a la ou chita nan katye a, chita pran ti gason. M panse ke nou gen anpil tan ansanm, pa vre? M panse ke gen bagay ki bon pou m pale. Cheri, ban m di w. Nan tout tan sa ansanm, m asepte a fason w te vle l la. M asepte mennen vi a jan w te vle l la, pa vre cheri? Gade m. M vin ap konprann yon bagay. M vin ap wè reyalite yon lòt jan. Paske nan moman an, m ka di tout bagay chanje. Babe, menm yon fwa cheri. Wi, sa w gen la? M konprann. Menm yon fwa, bebe. Menm yon fwa, cheri. M ta renmen yon jou. M pa konnen kijan pou m ta di w sa. Men, ou ta fè yon ti bagay avè m tou piti. Menm pou yon sèl fwa, cheri. Kòman fè bagay la? Ou pa konprann, bebe? Non. Jis m vle di w, se vre, m pran tout tan sa yo, m dakò avè w jan w te vle a, men kounya, m reyalite yon lòt jan kounya. Ok. Tayson, èske w pa konnen m legliz? M konnen w legliz, cheri. Epi? Se yon bagay konsa w vle m fè? Pa gen anyen ki di tou, si w legliz, ou pa ka fonksyone a mennaj ou. Se pa yon bagay ki di si m legliz pou m pa ka fonksyone ansanm avèk mennaj mwen? Wi, m pa gen pwoblèm avèk fonksyone, men ki jan de fonksyonman? Ah cheri, ou konprann sa m di w la bebe? Ban m di w cheri. Ou wè nan moman, mòd lan chanje. Bagay sa yo pa gen ankò bebe. Koute nèg ou non cheri. Kòman koute nèg mwen? Kounye a kisa w vle m fè la? M vle w di m, m vle w di m, m vle w ban m yon repons. Repons kisa? Ou aksepte sa m di w la cheri? Non. Non, o gran jamè. Kòman m aksepte ansanm avè w la? An, ok. M legliz, mwen m k ap preche moun yon pakèt bagay, di yon pakèt bagay, mete yon pakèt bagay nan tèt yo. Kounye a mwen menm, pou vi m sal, pa vre? M poko menm marye ansanm avè w, kounye a pou m al nan fè sèks ansanm avè w, pou m al nan drive ansanm avè w, pa vre? Ou vle di m konsa tout moun ki legliz yo se konsa yo fè? Sa se vi pa moun nan, sa pa vi pa m cheri. Papa, grimas sa tèlman fè m pase mizè, pou l mache l pa vle mache, ou konnen l gra, li pa vle mache. Ou pa bat li? Pa bay baton. Oh, oh, oh. Pa bay baton, papa. Ou panse m t ap kite sa pase konsa? Oh, kote w konsa? Papa, ou konn tout bagay deja. Lè m ale, m rele l pou l vini, l pa vle vini. Lè l vini, se gwonde l ap plede gwonde. M pa konn sa l te genyen non mwen. Pa gen moun ki wè w non? Men kanmenm. Bon, sa gen moun ki wè m mwen menm Klèwoz. E mwen pa jwe sou Klèwoz ankò, papa. Antouka papa, m mete l kote w te konnen. Ok. M mete l, materyèl ki te nan men m nan, m gentan pase m mete l kote w konnen m te pran l lan. M mete l la, epi w konnen fò m te ba w, fò m te ba w konsiy yo lè w pral jwenn li. Fò w ale. Kote w te konnen anba ti ranp lan. Pa gen moun ki wè m menm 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 menm. Mete ba. Men kòb la la pitit mwen. Kounye a m ap tann ou wi papa pou w di m sa w ap di m nan. Pa di w pral pran plis pase m non. Papa se mwen k sot pase tout mizè sa yo al rele l la wi papa. Tchwe moun pa fasil non pitit mwen. Men al leve moun tou papa l pa fasil tou non papa nenpòt moun te ka te ka wè m nan lari a wi papa. Klèwoz, si e te konsa m te, si m te konnen bagay sa e konsa l te ye m pa t fè w ale. M te fè tout afè m pou kò m. Kounye a e konsa w ap fè l papa? Kounye a kou pou lajan separe a papa w ap fè tout pil bagay sa yo la? Non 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 m ka ba w on 300 dola. Papa, se pa bagay sa ankò pou n ap pale. Gen an fin fèt se nou menm ki pou konnen pou nou met tèt nou ansanm pou nou separe lajan. Jan nou dwe separe la. Nou pa dwe nan diskisyon pou bagay sa yo papa. Anben, Frè Rose, lajan m se lajan w. Pa gen pwoblèm papa. Ou tande? Nou pa gen pwoblèm. Ou konn kijan manman m ye la depi w wè m ale m al parèt la talè w pral wè l pral di m ap pran mouchwa nan men w pi devan papa. Sa pou sou kont manman? Non papa ou konnen, ou konnen n ap ba n ap ba l ti bagay. M ap antre anndan apre w a antre. Frè Rose, fò nou gon plan pou Adeline wi. Papa ou konnen tout bagay nèt. N ap konn kijan pou nou fè tout bagay. Paske m santi Adeline kòmanse fè bagay la vin pi mal nan men nou. Si e pa t ti sa nou te fè la, nou pa t ap jwenn ti kòb sa non. E te pou Adeline pou nou vann, pou nou gen kòb. Nou deja rich wi. Deja bay li papa. Lage yon de bis nan lari a la pou n ap fè kòb nou wi. Papa ou mèt desann kòlè w, n ap vin pran sa yon lòt fwa. Wa di son sen entewonp li ye? Ok papa desann kòlè w, ou mèt rete epi mwen menm m prale. Apre sa wa rantre. Ok pitit mwen. Mesye, gade yon pitit gen kran. Bon mwen menm te pè Aldèmò a wi. Pitit fi li. Aah Claude gen kran vre mesye. Ah eeyy E moun sa yo nap chache nan peyi a wi. Moun sa yo nou bezwen. Yo gen pwofesyon. Mwen m la, m la pou m kontwole vi pa m, pou m konn kòman vi pa m prale, se mwen k konnen relasyon m ansanm avèk Bondye, se mwen k konnen kòman m ap antreprann vi m, m pa ka gade de vi pa moun, moun nan e vi pa l, li chwazi, li legliz, li nan tout voksal, sa se afè moun nan. Mwen menm, m gon pawòl a Bondye, m gon wout a Bondye, m gon bagay pou m jere ansanm avèk Bondye. M konn kòman Bondye te pran m. Koute m byen cheri. Ou konn kòman Satan ye? Satan li menm, ou wè lè kòmsi w ap di aba, aba Satan, Satan toujou fon mwayen, li toujou fon mwayen pou l devye w, li toujou fon mwayen pou l santi, pou pye l sou kou w. Koute m byen cheri. Ou wè tout pawòl sa w ap di m la, sa e pawòl Satan yo ye. Bebe, tande. Kwè m si w vle. Sa pa gen anyen a vwa Satan. Hein? Ou vle di m Bondye di fò nou pa renmen? Wi, nou renmen, nou renmen sèt, men nou renmen, men nou gon bagay pou nou ranpli aprè renmen an. Bagay pou nou ranpli a li rele maryaj, yn fwa ke nou fin marye, m pou mwen, m pou ou, ou pou mwen. Cheri, ban m di w. M konprann tout sa w di, men fò w konprann mwen. Ou dwe konprann mwen tou. E pa jis pou wè, pou wè de tèt ou senpleman. Jiskaprezan, Tayson, m konprann ou e m rekonprann ou ankò, ok? Cheri, ban m di w, si w renmen m vre, se pi gwo prèv ou te ka fè m, ou te ka ban m. Paske m pa konprann, imajine w, dat nou ansanm. Ou vle fè m konprann se legliz, legliz di, legliz di, sesi, legliz di sela. Bon m di w, ou mèt di m tout sa pou di m la, m p ap konvenk, m p ap konvenk ok. Ou mèt di m tout sa pou di m la, m pa gen konvenk m ap konvenk. Se jis, m p ap fè sèks ansanm avè w, sanzavwa ke m poko marye, m di w m p ap fè l e m p ap fè l. Yn fwa ke nou fin marye, nou gen, nou ka fè tout sa n vle. E kounya m wè reyalite a. M wè reyalite a e m ka di, ou pa t renmen m vre cheri. E vre? Ou pa t renmen m. Si w te renmen m ou pa t ap janm aji konsa. Hein? Pou m te renmen w fò m t ap drive avè w tout kote w vle. Tout kote w vle drive m, fò m t ap drive ansanm avè w, pa vre? La ou t ap renmen m. Humm kòman drive avèm tout kote ou vle a? Non drive, m oblije di sa drive. Ebyen sa montre m tou ou pat renmen m vre, sa montre m tou son plim ou te vle, yon fwa ke w fin plimen m ou tap bay vag. E konsa w wè l? Se konsa w wè l pa gen pwoblèm. Se konsa w wè l pa gen pwoblèm. Bon, ou serye Tayson? M al fè yon kou anba, m al fè. Kilè w te maledve konsa, l ap pale ansanm avè m, m eskize l pa di m eskize. Moun nan nèk vire do l ale, bon kilè l te maledve konsa? Sa vle di pou l te santi l alèz la, yon fwa ke l te fè m, li te fè m demand lan, fò m te tou al anba raje avè l, epi la l t ap santi l satisfè. Tout sa e plan satan. Tout sa e plan satan wi. Plan satan sa ye. Sa m dwe fè la ankò? Se kò m cho. Nan al pran ti van. Manman. Oh, m pa konprann. Ou pa konprann kisa? Kijan w pral sou mwen la? Manman wè, se anndan pou m te antre pou papa m te la, pou Adeline te la, pou yo t ap tande. Manman m pa konprann. Kijan w fè, e nou menm wi y ap sal nan lari tou. Y ap sal nou tou. Ou se manman nou pa vre? Ou fè m sezi wi. Kisa gen la E pa mwen m pase nan baz ti mesye yo dèyè a. On pakèt ap ri sou mwen. Kòman y ap ri sou ou a? Kisa w t al fè nan baz ti mesye yo? Akoz de ou menm manman. Kòman akoz de mwen an? Kisa w t al fè nan baz ti mesye yo m pa konnen an? Manman panse w se jèn fanm toujou? Oh. Poukisa w manke m dega la Klèwoz? Ou genlè pa wè kiyès w ap pale la? Kounya w kòmanse, ou kòmanse mal pase pou m ka wè ansanm avèk kiyès m ap pale. Manman ban m di w, ou wè nan laj ou ye an la, ou pa nan kad jèn fanm ankò. Kòman sa? Ou gon jan w dwe ye. M pa konprann. Konnen w gen pitit. Ou gen mwen menm, ou gen Adeline. Gen kèk bagay ou pa dwe nan yo ankò. Manman, m tande yon pakèt jèn gason ap di konsa, nenpòt ti kraze monnen yo ba ou yo kraze w. Bouch moun nan se pa l, li ka pale. Bouch moun nan se pa l. Ou genlè bliye ki kote w ye la. Ou genlè bliye nan ki peyi w ap viv. Ou vle fè m konprann se manti y ap fè sou ou? Sa m bay moun nan fè pou mwen? Manman, yo p ap fè manti sou ou non. Ou konn sa k fè m di yo p ap fè manti sou ou? Depi sou sa w te di m lotrejou a la. Ou t ap di m konsa, si nou ta wè w ta gen yon lòt nèg, wè sa, yo p ap fè manti sou ou. Klèwoz, ban m poze w yon kesyon, a kiyès w ap pale la? Avèk manman w ap pale oswa avèk matlòt ou? M pa konprann ou. Manman, si w te matlòt mwen, e pa konsa m t ap vin sou ou. M t ap gentan dechire w la. Padon. Manman, ou konnen sa w ap regle yo. Ou bouzen anpil wi! Pa ranse avè m tande Klèwoz, pa ranse avè m tande frekan. Manman. E pa manman w m ye? M pa konprann ou menm non Klèwoz, m pa konprann ou menm non. Ou genlè bliye se mwen ki te fè w. Manman, pale pou byen Woze ban m kalòt manman. Kounya si yon moun ap pase la l tande w ap trete m bouzen konsa. Ou pa. pa wont, bon yo konnen n deja nan bouk lan. Kisa yo konnen an? Yo konnen n deja paske se pa sèl mwen menm ti mesye yo di sa. M ap tann papa w vin la, m ap pale papa w pou mwen kisa papa w ap di w. M ap gentan fè sa anvan. M ap pale papa w pou mwen kisa papa w ap di w. M ap fè sa anvan manman. Mache, Plaz ou mèt antre anndan, m pral dèyè papa w pou m ka koresponn avè w. Ou mèt antre wi, pou m wè kisa malfwa ap vin di. Paske m wè w prèske pran kle a nan men m anndan. Kèt! Manman m gen odas anpil. Kounya l ap pran pòz li pi fache pase m. M te gentan wè sa wi. M te gentan wè sa. Sèlman m konnen nenpòt sa m di papa m, papa m ap kwè. Se sèl Adeline an sèlman k p ap kwè. Antouka manman, ok, n ap kontwole bagay. Wè cheri, yon moun ki pap travay nan vi sa, ki pa vle travay, ki ap fè parese, se chon ye wi. Sa w ap manje. Yon tan vin tèlman di, rete pap travay gon pakèt nèg anba lavi. Yo chita yo pap fè anyen. Chita, vale kleren, chita nan baz, anyen yo pap regle. Gade, si m ta fè menm jan avè yo, èske kounye a m tap gen bèl jaden sa? Genyen, yo met espwa yo sou moun lòt bò, yo met espwa yo sou paran, sou byen paran te kite pou yo. Mwen menm m pa nan bagay sa, menm si m te gentan gen byen paran te kite pou mwen, fò m travay. E pitit mwen Wi, enben. Malgre m poko gen pitit. Tande koupe koze w cheri. Si tout paran yo t ap fè menm jan avè jèn kounye a, pa travay, manje tout sa yo genyen, m pa kwè nou pa p janm jwenn sa yo pou nou te genyen yo la. Nòmal. Nòmal. Ah, gad bouda madanm mwen sa fè lontan m pa peze. Oh, sa mesye jan gen la. Sa fè lontan wi m pa bay sa dan. Men pa mwen non. Dèfwa se ou menm. Ou pa konprann mwen. Ou pa konprann sa k ap pase nan tèt mwen. Pa gen pwoblèm. Adeline ap gen jou pou m mete chifonnen sou yon misyon, misyon echwe. Adeline fè yo dòmi. Pa gen pwoblèm Adeline. Ou deja sè m cheri. Men gen yon pwovèb ki di, depi w enpeche m manje, m ap enpeche w kaka. Tout pwoblèm sa yo, se ou menm ki lakoz yo. Ok, pa gen pwoblèm. Plan A pa t pase, m pral atake plan B pou Adeline. Ok. Dlo sa. M pral vire la, m pral lolo l byen bèl. M pral mete sa pou m mete ladann nan, pou m konnen ki dyab an kachèt Adeline ap sèvi sou non Bondye. Pou m voye moun fè misyon pou Adeline fè yo dòmi. Ok. Pa gen pwoblèm. Pran ti towo sa. Sa se vwa l k ap chante la. Pa gen pwoblèm. M pral lolo l pou m wè mwen menm si m p ap jwenn bout a dlo. Ann ale. Wi, tan soufrans yo fini, anverite. Se pa sa non, e pa jan m pa konprann ou kòm m pa konprann ou a. Se ou ki vin egzajere. Gen de lè m pa ka konprann ou vre. Men kounye a ou rantre nan bwè kleren. M pa konn depi kilè cheri nou fè yon ti lanmou menm non. Epi m gen de lè m bezwen sa. Bon gen de lè m al sou ou, se pouse ou annik pouse m wi. Bon jodi a m sèlman bwè, mwen ke m bwè. Kè m sèlman bat fò. Se yon bagay m ap tann lontan gade nou marye. Nou te marye, se pa maji, se Bondye ki te mete nou ansanm. E poukisa nou pa ka viv ansanm? Wi se vre cheri. Men se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen. Gason kisa? Ou pati avan e ou pa di m sa k pase. Nan mòn nan? Wi. Pitit, m kwaze avèk yon sè nan mòn sa, sa e Bondye ki te voye l. Wè nou menm n ap di nou gen pwoblèm, gen moun ki gen pwoblèm pase nou. Nou pa gen timoun se vre. Men gen lòt pwoblèm ki pi rèd ki timoun. M kwaze avèk sè sa a, se Bondye ki voye m. Menm paske pandan m ap moute epi m tande vwa a, pou moun ap priye avèk tout vwa. Tankou lè moun ap priye a, se tankou se mwen menm m santi. Kounye a lè m avanse vre epi je l te fèmen. Kounye a apre sa m avanse kote l la, nou pataje yon seri de bagay, nou priye ansanm. Epi kounye a m pran nimewo telefòn li, m ap rele l paske m bezwen pou ta gen kontak li, pou nou pale paske nou vrèman pale anpil bagay de Bondye, nou pale anpil bagay, anpil bagay. Ou vrèman pèdi. Akoz de kleren sa cheri ou vrèman pèdi kounye a. E si nou pa fè wout la ansanm? Di m non. Hum? Dèfwa cheri, kleren an se sèl zam mwen. Se sèl zam mwen. Men kòman se kleren an fò itilize? Ou ka itilize yon lòt bagay, ok. Kòman fè tankou lè nou gen pwoblèm, se nou toujou gen yon lòt bagay ki pou bon lòt pwoblèm ankò. Poukisa tou ou pa antre legliz menm jan avè m, epi n ap priye pou yon sèl bagay. Lè yon sèl moun k ap priye avèk de moun k ap priye, se de bagay diferan wi. Cheri, kite kantik pran priyè. Love, m pa konprann nan li, m pa konprann tankou Love gen kèk ti gason k ap pale avè l. Wi, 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 m bliye bagay sa vre. M voye Love ale wi. Kòman sa ou voye Love ale? Ebyen poze m kesyon ki fè m voye l ale Wedley. M pa bezwen poze w kesyon, ou gentan gate san m avèk sa w di a. Èske se ou k gason anndan kay la? Men cheri, Love ka ban nou pwoblèm paske. Se mwen k gason, si gon bagay pase w ap tann mwen vini pou pale avè m pou di a cheri men tèl bagay ki pase mwen menm desizyon m ap pran pou m pran l. Ou pa ka pran desizyon konsa. Se mwen k gason anndan kay la. Men cheri se mwen ki te vin avè l. Ah, ou gate san m la m pap rete non mwen menm m ale m kite w la pou kont ou. Wedley! M pa ka rete la. Ou gate san m. Oh. Bon se mwen ki te vin avèk Love. Si m wè Love kounya pa bon pou mwen m voye l ale m pa wè poukisa Wedley fache pou Love. Se konsa wi, gad jan n ap byen pase la e kounya la l fache poutèt Love. E se mwen ki te vin a Love. Tèt chaje. Wedley ret tann mwen non. Ou konn wout la deja. Sezon sa se sezon temwanyaj mwen li ye. Tini la dwa tout san zefè anyen. Chè, ou pa janm pa sou jene. Mwen fredone. Li gentan wo la. Mwen kwè sa va mouye. M anfòm, gras a Dye. Ok. M ap chante, ti gòj ou byen sèk la. M ta bwè yon dlo sa. Ban m yon ti kras. Men ou pap bwè? Sa gen la? Poukisa ou fè gwo kout soupi sa? Ou wè m kòmanse chanje? Oh, e sa m wè wi. Ki ou menm lontan k t ap di m met ti dlo. M konnen sa, men pa tout tan, paske m gentan imajine se nou de sèl nan moman m genyen. Pa tout tan pou nou nan woy, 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 woy. M oblije ap bat pou m eseye chanje bagay yo. Pa gen pwoblèm. M ap fè yon ti deplase wi. M vin.